Depi lè Anialetta fin sòti nan show Blondedy a, anpil moun ap tire flèch sou Ani, kòmkwa Ani pa yon bon moun, paske li te di li se pitit Boran. E nou ta pral jwenn manzè Carole ki ta kanpe, k ap pale nan dosye sa. E nou ta pral jwenn madam Babara ki ta kanpe pou pale de dosye Anialette la. E maten an, Ani ta sòti nan silans li e bay plis esplikasyon de sa ki pase a, de sa l te di a. An nou tande ansanm. Abòne, pataje pou plis videyo. Alo alo kouman nou ye? M ap fè yon ti videyo, jis yon ribrik nan jis pou nou pale, pou nou wete bagay nan tèt nou. Paske nou deside an 2025, n ap debleye tout sa ki anndan tèt nou pou nou mete l deyò, pou nou viv yon pi bon ane 2026. M ap fè ti videyo sa a pou petèt yon moun k ap gade videyo m nan ki nan menm sitiyasyon avè m. Ok. Gon sitiyasyon ki rive kote ke ou tèlman gen bagay pou di, ou tèlman gen bagay pou pwouve, men ou pa konn kilè pou di yo. Yon moun ki meurtri, ki blese, ki sakrifye, ki pa janm pale, ki pran desizyon l pou l ouvri bouch li, pou l eksprese feeling li de sa ki pase l nan lavi l. Yon sèl bagay. Mèsi. Yon sèl bagay m kapab di Anie Alerte, priye sou sa pou wè kòman ou ka walk away. Epi answit mwen wè anpil moun ap di konsa ke Anie Alerte threat Kadilak, li di lap pèsekite l nan bagay. Kòman moun threat moun? Li poko geri egzakteman. Kòman moun threat moun? M pa tande kote Anie Alerte di m pral fè Kadila sa, m pral fè Kadila sa, m pral fè Kadila sa. Kòman moun threat moun menm? Oh Kadilak pa egare e. Egzakteman. Kadilak pa egare e e e Anie Alerte se malfektè li ye li pat bagay. Si Anie Alerte t tap fè m pa konn bagay ti lòm Anie Alerte te ka fè? Anie Alerte son moun ki sibi anpil. Anpil. Ou konn sa m pa ka konprann nan? Se kan yon moun di yon bagay nan medya, tout moun pran l all of a sudden, kouri avè l, se kòmsi se yon bagay yo tande pou la premyè fwa. Humm. M ap tande yon pakèt moun ki ap fè yon pakèt pale anpil jis paske Annie di ke li se pitit Boran. Ah! So, se premye fwa n ap tande Boran Dantò, se premye fwa. M poko ka konprann sa. Nou jis bezwen mete yon etikèt. M konnen sa nou bezwen fè a. Sa nou bezwen fè a, m konnen l trè byen. M ap gade yon granmoun tou dènyèman k ap eksplike Boran pa konn jwe, this and that, whatever. So, m gen enpresyon tout moun ki te wè entrans triyonfal Annie te fèt sou cheval la. So, si tout fwa nou pa timoun piti, nou granmoun, an reyalite, je nou wè klè. So, nou pa konnen ke definitivman, gen moun ki pa timoun piti, gen moun ki pa nan jwèt, gen moun ki gen granmoun, gen moun ki gen nan mòd moun yo limyè sou yo. So, kounye a, tout moun k ap vin bay eksplikasyon ki sa k Boran, menm moun ki avèk li yo, pa menm konn ki sa l di a la, genyen ki di konsa ke wi, se presyon l ap bay. Presyon ki sa? Poukisa ou ba nou presyon an? Nou tout nèt pa konnen e tout timoun gen granmoun. Ki sa k gen la? Nou pa bezwen pran tan ap vin pran tan pale anpil whatever. Sa k ap di, oh, si l te gen Boran dèyè l vrèman vre, l t ap gentan jwenn jistis li. Jistis a ki sa? Èske l ap mande jistis? Li just di w konsa ke li menm, li pa padone yon moun ki te pwomèt li yon bagay ki pa akonpli l. E anplis de sa, tout moun k ap site non, k ap mete dwèt, k ap this and that whatever, èske l te janm site non ba nou? Li pa janm site non ba nou. Sèlman se lè l ki rive pou l briye, l ap briye, that's it. You know, sispann avèk koze e kòmanse mete tag sou li, kòmanse ap ba l kenbe yon pakèt radòt, lòbèy, this and that. Leave the woman alone. Kite fi a trankil. Epi ou konn sa m te di nou, nou potko konprann li. Medya a s on kesyon de polemik. Imajine w, la pèsòn fin di fanm nan s on peyizàn. Bon kounye a la, se li menm ki just annik mete drapo l l ap bay ochan. Se paske medya se konsa l fonksyone. Hein? Li gade l wè tout moun ap ploge, li menm fò l ploge tou pou l pran ti priz kouran. So, leave the woman alone. Kite fi an repo. Lè fyèl nou pete, pa vin mande pou nou di se moun ki fè nou, moun ki sesi, moun ki sela. Gen yon pakèt nan nou menm k ap mete pye nou sou tout kalite twou, sou tout kalite wòch, sou tout kalite pikan. Kounye a, kon pye nou fè maleng, nou vle bon moun responsab li. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Li.